Bonswa, bonswa fanatik Pool Show Kraze Bank. Kòman nou ye zanmi m, fanmi, frè m, sè mwen yo? Deja mwen swete nou byenvini sou chanèl pa nou an ki pa lòt ke Pool Show Kraze Bank. Chanèl sa a se yon chanèl ki kreye nan objektif pou ede w genyen pi souvan e pi fasil nan bòlèt zanmi m. Nou pwouve l e nou repwouve l deja zanmi m. Gade videyo yè a, w ap wè kote ke nou te bay loto 3 chif dirèk dirèk, maryaj, epi nou te bay 11 tou. Yè ki fè nou pa, son sèl bagay ke nou pa t fè nan bòlèt la, se sèlman loto 4 chif ke nou pa t bay. Ebyen zanmi yo, nou pote pou ou Pool Show pou sware 18 jiyè 2025 lan. 18 jiyè 2025 lan, nou pote Pool Show pou ou maten an. Nou te rive manyen nèg yo nan 67. Nou te rive nan manyen manm nèg yo nan 67 ki fè premye lo, ki fè premye lo nan jòj la. Nou manyen manm nèg yo zanmi m. Epi m te prepare m apre 67 pou m al fè, pou m al fè fanatik yo pete fyèl nèg yo nan 17. San ke m pa panse a 37. Alò, e pa panse m pa panse a 37 non. Erè m fè, m te dwe pran 37 pou m te bare. Paske se sèl 37 vre ki pou te ka anpeche 17 pase. Men m te wè 17 la twò klè, tèlman klè. Pa gen anyen ki te ka bare l, se menm jan avèk 39 yèreswa. 39 nèg yo pa t ka bwè l. Yo oblije lage l twazyèm lo. Men, bòlèt la e konsa l ye zanmi yo. N ap frape nèg yo. Ebyen zanmi, si se premye fwa w vizite chanèl la, n ap mande ou pou abòne. E sesi ou p ap regrèt. Si ou pa fanatik bòlèt, si ou pa ta vle gen nan bòlèt, ou ka konn jwe bòlèt epi ou pa ta swete genyen nan bòlèt. Si ou renmen jwe bòlèt, men ou pa ta swete genyen nan bòlèt, li pa vo lapèn pou ke ou abòne, paske avèk chanèl sa zanmi m, depi ou jwe w ap genyen kanmenm. Si ou se pami moun, si ou pami moun ki ap jwe bòlèt ki pa vle genyen yo, ou pa bezwen abòne. Ebyen zanmi, boul ke nou pote pou ou aprè midi an la, nou twouve ki gen bèl pwobabilite ki ta dwe sòti zanmi, nou pral mete yo la pou ou. Nou pral depoze yo la pou ou zanmi m, pran kaye w, prepare w pou pran boul cho pou aswè a zanmi. N ap mande w pou like videyo a, pou w pataje l avèk 2 3 zanmi, konsa pou w grandi kominote a. Grenn bagay ki tris se lè ke m wè pou efò ke m ap fè, pou travay ke m ap fè pou pote bon rezilta pou nou. M pa konnen si se YouTube oubyen si se nou menm ki di m ke, ki vle met fen nan sa, m wè nou pa ankouraje travay la menm. Avan lè m te fèk ka parèt, m te konn ap fè ti views, men kounye a, pou m lage yon videyo depi lajounen pou l ap gen 6 views. E se si on short ankò. Sa vrèman pa enteresan. Antouka zanmi yo, premye boul ke w ap gen pou met nan fich ou pou nou jodi an zanmi m se 70. 70 se premye grenn boul ki ap nan fich ou pou nou zanmi. Apre sa w ap pouswiv avèk 32. W ap pran se 70. Dezyèm boul ki pral nan fich ou se 32. Twazyèm boul ki pral nan fich ou zanmi m se 48. Katriyèm boul ki pral nan fich ou zanmi m se 50. W ap gen pou mete nan fich ou pou nou, pou n fini zanmi m avèk boul yo. M poko ba nou maryaj, m poko ka di pou n fini. Pou n fini avèk boul yo zanmi, w ap mete pou nou 67 avèk 17. 67 avèk 17, se 2 dènye boul ke w ap gen nan fich ou. Ebyen zanmi yo, pa bliye ou menm ki sou videyo a la, kite yon like. Kite yon like zanmi m. Ou menm ki gen chans ou tonbe sou videyo a, ede nou pouse videyo a rive pi lwen. M kwè ni mwen ni ou nou konsyan ke travay la li bèl, li enteresan e li merite ankourajman. Lè ke ou pa reyaji sou videyo a, YouTube di sa pa enteresan, li pa vrèman enteresan, lè konsa li pa pwomote videyo a e ke li pa pataje l avèk lòt moun. Ou ka ede m rive pi lwen, ou ka pouse videyo a rive pi lwen avèk yon grenn like, yon pataj, yon grenn kòmantè. Ebyen zanmi, ann ale, n ap ba ou ti maryaj yo pou ke w al frape pou nou, pou w met kòb nan pòch ou zanmi m. Gad jan yon chanèl sansib pou pòch ou, epi w pa sansib pou li pou l rive pi lwen, ou pa vle pwomote chanèl la zanmi. Vwa m twò piti pou m fè sa, ede m, ede m avèk yon pataj, yon kòmantè. Ni tou e pa ede m, ede kominote a grandi, li pa pou mwen ankò. Depi chanèl la te gentan la, li pa pou mwen ankò. Kote zanmi t konn ap ekri m pou di m apa m pa lage yo? Poukisa n pa ka konsantre fòs nou anba videyo a pou n fè YouTube pwomote l? On grenn like, yon grenn kòmantè ap pouse videyo a pi lwen zanmi yo. Anpil men chay pa lou. An nou ankouraje sa ki bon zanmi. Epi 84 34 se twazyèm maryaj ki ap nan fich ou. Premye maryaj w ap gen nan fich ou pou nou jodi a zanmi se 05 17. 05 17 se premye grenn maryaj w ap gen nan fich ou. Dezyèm grenn maryaj w ap pase pran pou nou zanmi m se 25 05. 25 05. Twazyèm grenn maryaj w ap gen pou fè pou nou zanmi m se 48 23. 48 23 se twazyèm grenn maryaj w ap gen pou fè pou nou. Epi w ap gen pou fè pou nou tou katriyèm grenn maryaj w ap gen pou fè pou nou zanmi m se de sa yo w ap mete kòm loto 4 pou nou. 50 83. Epi pou zafè pwent loto zanmi yo, pwent loto, anvan ke m ba w pwent loto a zanmi, abòne, abòne, se premye fwa w vin sou chanèl la w pa abòne, ou pa vle fè koze zanmi, abòne. Se de ti loto 4 sa yo ke w ap fè pou nou zanmi m. Rann mwen sèvis la pandan w ap agrandi kominote a, e pa mwen mwen, se la tou se tèt ou rann sèvis la. W ap grandi kominote a, m vin gen 66 pa bon move chwa. Plis obligasyon pou ke m travay pou nou e pou m pote pi bon rezilta. Pa yon move chwa. 66 pa bon move chwa. 88 pa bon move chwa. Epi nou ka kore 44. Ok zanmi yo, pa bliye ankouraje travay la mezanmi, ede YouTube, fè YouTube pwomote travay la, fè li, fè, depi ou depoze yon like, depi ou pase sou videyo a, ou like videyo a, ou like li, ou kòmante, ou pataje l, YouTube di ah kontni sa enteresan, ban m pouse l pou pi lwen. Men lè ou pa fè sa, YouTube, lè ou pa fè sa zanmi m, YouTube pa wè nesesite pou ke li pwomote yon videyo ki san like, san pataj, san kòmantè, paske selon li menm, kontni sa pa enteresan. E se yon bagay ki toutafè nòmal si ke kontni an te enteresan vre, ou t ap kòmante. Poukisa ou konsantre w nan sèlman vin pran boul san ke ou pa kòmante, san ke ou pa like? Se pa ankourajan sa.